Well, well, soti yè a jodi an, jodi an se premye mas, soti yè a jodi an, m jwenn anpil apèl de ou menm ke mwen ranpli aplikasyon pou ou. Mwen, se Marie Laborde, mwen ranpli aplikasyon pou moun ki ap rantre moun, k ap sipòte moun nan pwogram Prezidan Biden mete sou pye a. Nou di Bondye mèsi pou Prezidan Biden. Kounye a la, ou menm Ayisyen k ap ede Ayisyen an Ayiti, ou bezwen pran kontwòl sitiyasyon an. Moun an Ayiti yo, kè yo kontan, yo eksite. Sa koz ke yo gen yon pakèt bagay y ap fè. Okontrè, mwen se yo k ap fè edikasyon nou, nou menm ki Etazini. Atansyon avèk bagay sa a, paske ou menm Ayisyen ki vin kote m yo, m wè w pote tout afè pèsonèl ou ban mwen. Alò, si w pote tout enfòmasyon pèsonèl ou ban mwen, pou m mete nan yon sistèm pou ou, ou pa ka pran enfòmasyon sa a, ou voye l bay yon moun an Ayiti, pou l al tcheke pou ou. M pa konprann. Kòman l fè ap tcheke pou ou an Ayiti an? Kòman w fè pa ka fè l Etazini? Kòman w fè pa ka rele imigrasyon ou menm? Kòman w fè pa ka vin kote mwen? Ayisyen Ozetazini, pran tèt nou tande, paske enfòmasyon sa yo n ap voye an Ayiti an, n ap vann tout afè nou. N ap vin naked nan sistèm nan, paske moun ka vòlè enfòmasyon ou, y al fè sa yo vle avè l. Pa voye enfòmasyon an Ayiti bay moun pou tyeke paske moun nan santi ke se li ki ka fè l an Ayiti. Non, se pou moun nan tann. Nou ka tyeke pou ou, lòt moun ka tyeke pou ou. Si w pa ka jwenn Marie Laborde, ou gen pitit ou lakay ou. Mwen ka montre timoun nan kòman pou l fè l pou ou, pou w evite ke w al bay moun an Ayiti enfòmasyon prive w konsa. Mwen pa renmen sa. Paske pwoblèm twò difisil a rezoud lè ou bay enfòmasyon sa yo. Se non ou, se sosyal sekirite ou, se enfòmasyon imigrasyon ou, se travay ou, se kont an bank ou w ap bay la wi, mes frères et sœurs, mes amours. Sispann fè l. Dakò? Sispann bay moun an Ayiti enfòmasyon ou. Moun an Ayiti a ka tann. Hey, ou menm ki an Ayiti, w ap pèdi viza. M pral di w poukisa.